Sa k gen menm, Lizzie? M poze. Ah, m pa kwè pou mwen non. Ah, ou konnen. Ki bò w ap bay? Nou va mache. Sa m fin bay la, m ap rive. W ap lib pou pita menm? Pita, vè kilè konsa? 4, 5 è, ou konnen moun pa mache twò ta. Enben, m ap gade si m ka fè w pa chat pou ou. Enben, kot PC a? Ah, nèg sa, li tankou yon moun fou. Nèg sa, mwen, m pa kapab avè l. Enben, sa k gen pita? Wi, ok. Li va chaje. M ap ba w bri. Sa k pase la? Sa k pase? Sa w ap fè la? Sa w ap fè la? Sa w ap fè la? Kowona nan lari. Sa w ap fè la? Kòman w pa konnen m nan? M kite w nan yon kay, m ap peye bagay pou timoun yo, epi ou menm ou vin la, lan va ban m kòb manje a. Ki kòb manje? Ban m kòb manje a, m di w. Ki kòb manje? E pa vakabon ou ye? E pa konsa ou fè bagay yo. Kòman e pa konsa m fè bagay yo? Talè w pral konnen men ban m kòb manje a machè. Kòman? M kite w nan yon kay kòmsi la ou vin nan vagabondaj a misye kowona nan lari epi w ap vin, w ap vin, w ap vin fonksyone a timoun yo andidan kay la vin ba yo kowona. Ban m kòb manje a machè. Ou menm k ap frite maten midi e swa w pa mache ba yo kowona. Ki kaka sa m sa? Yo ou menm vin pale w, vin jwenn mwen.